Donk, materyèl yo, yo la pou popilasyon an. Nou travay lannwit kou lajounen. Nou pa gen lannwit, nou pa gen lajounen. Nou pa konn solèy, nou pa konn lapli. E si nou byen gade tou, dèfwa nou konn ap pase, nou wè meri an ap travay lannwit kou lajounen. Donk, m pa wè pou ki rezon yon moun oblije kanpe ou jis fè yon pòs pou detwi. Lè w fè sa, se komin nan w detwi, se pa majistra w detwi. Se komin nan. Kamyon sa nou wè ki la, se yon pàn vere ki te genyen, li manke lwil, nou pral mete lwil ladan kounya. Lòt kamyon an li menm, kamyon tèt blan an, l ap travay la aktyèlman la. Nou. E m ap salye laprès pale, ekrit, televize, an liy ki la jounen jodi a ki se lendi 6 me 2024. E m ap tou pwofite di moun k ap fè machandaj politik yo, m pa majistra avi. Avan m te gen 2000 majistra, avan m ap gen 480, ap gen pil majistra. Se yon sèvis m ap rann lakay m, se yon sèvis m ap rann komin an m. Paske m soti 2 a 7, pase kazèk, m vin majistra. Mwen se yon militant politik, mwen se fi e komin nan m ye. Mwen se moun Okap, natif natal, m grandi Ti Ginen. Lè yon moun rete dèyè yon radyo oubyen pou yon mikwo oubyen dèyè yon telefòn pou di Johnson Napoléon te bay meri a 2 kamyon, yo se majistra yo sere kamyon yo pou yo fè djòb, m panse se mechanste. E me kamyon yo kanpe la, nou menm kòm jounalis, n ap filme yo pou popilasyon an wè mechanste moun yo. E lè fini m mande nou pou nou fè mikwo twotwa pou nou mande popilasyon si yo pa janm wè kamyon yo ap travay. Epi m ap di pou moun k ap pale yo, 2 kamyon pa ka netwaye Okap. Paske lè w gade volim alivyon ki genyen nan lari a, volim alivyon ki nan kanal yo, nan egou yo, 2 kamyon pa ka netwaye Okap. An ki sa, olye moun nan ta fè manti sa, si se yon pwoblèm pèsonèl li gen yonn nan manm majistra yo, pito l vini dirèk. Paske kamyon yo la, se fatra yo ranmase nwit kon jou. Nou travay lajounen tankou lannwit, avèk fèb mwayen ke nou genyen. E nou te remèsye ni dyaspora, nou te remèsye Johnson Napoléon ki te pran inisyativ pou te bay vil la 2 kamyon yo. Kamyon yo pa lakay Yves Rose, kamyon yo pa lakay Patrick, kamyon yo pa lakay Esaïe, kamyon yo la y ap travay. E lè yo an pàn, nou ba yo ranje y. Imajine w yè ak tout lapli mesye yo ap travay, lè kamyon yo jete fatra, yo kraze retwovizè kamyon yo. Pou moun nan rete epi di konsa yo sere kamyon. Premyèman, fò moun nan ta fè foto kote kamyon yo sere a. E dezyèmman, kilè meri a te adrese moun nan, te mande l lajan pou ranje kamyon yo? Ki enstitisyon nan depatman an ki ka di meri Okap te mande l pou l repare kamyon pou li? Nou gen OIM k ap repare yon konpresif pou nou, 2 konpresif pou nou, avèk yon bakolodè. Konpresif yo, men yo nan garaj meri a. Si nou vle, m a pral avè nou, n ay fè foto, fè videyo, sa nou vle. Meri a se salon pèp la. Kamyon se pou popilasyon yo ye. Sa vle di tout jounalis, tout sitwayen, tout moun gen dwa pou yo ay gade ki kote kamyon yo ye, ki kote yo pa ye. Mwen menm mwen panse, se sa k mete peyi a la jounen jodi a. Nan lapide moun pou inosan, pou parèt pou bon. On pèsonn pa bezwen bon. Nou yonn nan nou pa bon, nou tout koupab. I lè i tan pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou soti peyi a nan sa l ye a. Paske men Okap la, si w gen bako, ou gen eskavatris, ou gen kamyon, vin pote boure, vin ede popilasyon an. Sispann kritike. Paske sa k pase Labori a la, li ka pase nan plizyè lòt katye. Paske se pa sèl Labori glisman teren ka fèt ladan l. Lè nou gade gen moun la Petite Anse, Blue Hills, Cité du Peuple, yo tout ap inonde anba dlo, vin pote boure paske Okap se pou nou tout. Mèsi bokou. Selon ou menm majistra, ki sa ki koz moun yo ap fè jan de apwòch sila? Bon, lè yo fè jan dapwòch sa yo, gen plizyè fasèt. Gen w ap wè, gen moun k ap di yon bagay san fondman. Pa egzanp, moun ki di nou sere kamyon yo pa mechan, se pou nou fè lajan. Ki lajan moun ka fè ak yon kamyon ki an pàn? Kisa kamyon an genyen? Se yon kamyon ka gen pàn veren, li ka gen yon pwoblèm statè. Konbyen kòb sa koute? Dayè yon majistra Okap k ap touche 50 mil goud, se yon sèvis ou rann men komin nan. E 50 mil goud ou touche. Lè w chanje 50 mil goud, konbyen kòb li ba w? Konbyen kòb li ba w? Yon anplwaye vwari k ap travay, k ap touche 10 mil goud, 10 500 goud. Se sèvis li rann. Menm gen direktè a la, direktè tèritwa a, menm gen chèf vwari a. Mande yo, poze yo kesyon, dayè se yo k travay ak materyèl yo, se pa mwen k travay avè yo. Sèlman se ak Patrick ki travay avèk. Men direktè a la, men chèf la, se yo ki travay ak materyèl yo. Meri a pa konte atake moun nan jistis? Nou pa gen moun n ap atake an jistis. Pou kisa? Pou difamasyon. Pou difamasyon. Bon, moun nan ka toujou difame. Si se nan sèy, se sèy ka fè. Li difame, lè li bouke difame, l arete. Paske, kòm ou konprann ou gon konpresif la, nou te gen 2 ti kamyon konpresif jòn Taiwan te ba meri a, nan manifestasyon yo boule youn lòt bò pon. Men gen youn nan garaj la la ki an pàn. Poukisa moun nan pa di bon, kite m vini nan garaj meri a, li pa bezwen wè majistra. L ap wè chèf materyèl la, l ap wè direktè tèritwa a, l ap wè chèf vwari a, pou mande kisa nou gen ki. Ki kòman m ka ede? Osi senp. Paske si w ede pa mwen w ede. Ou ede vil la, ou ede popilasyon an. Men kòman ou konprann reyaksyon Johnson nan san l pa kontakte nou pou pataje piblikasyon an? Bon, e Johnson li menm, m pa wè opine paske m pa konnen a ki, m pa konnen kisa, ak ki entansyon li pòs, li ripòs e sa moun nan di a. M pa pral opine, m pa omnisyan. Men kisa popilasyon ka atann majistra pa rapò a moman pluvye sa yo la? M pa konprann lè w di pa e pa mwen k ap fè lapli a ou mwen m ta rete y. Non, èske se pa yon preparatif ki fèt pou sa? Ki preparatif m ka fè pou yon lapli k ap tonbe, se pa mwen k ap fè lapli a. Si se mwen k ap fè lapli a, kòm m wè moun yo ap inonde m ta kanpe y men se m pa gen pouvwa sa. Mwen direktè, ban nou kèk mo pa rapò a materyèl yo, pwoblèm w ap konfwonte, paske majistra fè yon pakèt bagay. Donk materyèl yo, yo la pou popilasyon an. Nou travay lannwit kou lajounen. Nou pa gen lannwit, nou pa gen lajounen. Nou pa konn solèy, nou pa konn lapli. E si nou byen gade tou, dèfwa nou konn ap pase, nou wè meri an ap travay lannwit kou lajounen. Donk m pa wè pou ki rezon yon moun oblije kanpe ou jis fè yon pòs pou detwi. Lè w fè sa, se komin nan w detwi, se pa majistra w detwi. Se komin nan. Kamyon sa nou wè ki la, se yon pàn vere ki te genyen, li manke lwil, nou pral mete lwil ladan kounya. Lòt kamyon li menm, kamyon tèt blan an, l ap travay la aktyèlman la. Nou gen bako nou, nou sot nou voye chèche gaz pou nou kapab alimante yo pou nou travay la. Depi 7 è di maten nou la, e nou pa konn kilè nou pral antre, e fòk nou travay. Tout pwoblèm lapli an pote, fòk nou rezoud li, paske nou menm nou se pitit Okap, se nou pou ki travay. Donk m t ap mande moun yo, silvouplè, avan ke nou fè pòs yo, wè ki konsekans sa ka genyen sou komin nan. Ou di gen moun ki atake nou pandan n al jete fatra yo. Wi, dènyèman la gen moun ki rale zam sou yon anplwaye an nou. Yo rale zam, si se pa t anmwey nou rele, li te ka tire l. Si te pita, li te ka tire l tou. Pou ki rezon yo fè sa? M pa konnen pou ki rezon. Ò se pa yon gwo kòb ke n ap fè, okontrè se yon sèvis n ap rann komin nan. Nou se pitit Okap. Yè ankò pandan n al jete nan sit la, gen yon moun ki kraze retwovizè goch tèt kamyon blan an. Nou pa konn pou ki rezon. E nou travay lasemèn tankou wikenn. Nou menm nou pa gen wikenn nou menm. Nou la pou nou bay popilasyon kapwaz la sèvis lannuit kou lajounen. Lasemèn tankou wikenn. Mèsi. Mèsi bokou. Donk materyèl yo, yo la pou popilasyon an. Nou travay lannuit kou lajounen. Nou pa gen lannuit, nou pa gen lajounen. Nou pa konn solèy, nou pa konn lapli. E si nou byen gade tou, dèfwa nou konn ap pase, nou wè meri an ap travay lannuit kou lajounen. Donk m pa wè pou ki rezon yon moun oblije kanpe ou jis fè yon pòs pou detwi. Lè w fè sa, se komin nan w detwi, se pa majistra w detwi. Se komin nan. Kamyon sa nou wè ki la, se yon pàn vere ki te genyen, li manke lwil, nou pral mete lwil ladan kounya. Lòt kamyon li menm, kamyon tèt blan an, l ap travay la aktyèlman la. Nou gen bako nou, nou sot nou voye chèche gaz pou nou kapab alimante yo, pou nou travay la. Depi 7 è di maten nou la, e nou pa konn kilè nou pral antre, e fòk nou travay. Tout pwoblèm lapli an pote, fòk.